Paske nou menm nou pa kenbe Bib nou tèt anba. Lè yo di nou yon bagay, fò nou konprann li. Ou pa ka aksepte yon bagay san konprann. An palan de aksepte san konprann, m pa konn si m te ba w istwa sa isi yon lè. Te gon yon nèg mòn Tennessee. Istwa vrè wi, yon nèg mòn Tennessee, nan Tennessee, Ozetazini. Ou konnen gen kèk mòn, mòn anwo, mòn souvan al Tennessee. E lè sa pa t gen asansè nan building yo. E te gon building ki te fèk konstwi, epi te gon asansè. Sa fè lontan. Epi misye wè gon yon ti granmoun ki pa tèlman bèl, ki rantre nan asansè a, ki moute. E premyè fwa misye wè asansè. Li wè ti granmoun nan antre nan asansè a, li moute. Epi yon sèl kou, asansè a fèmen, li wè gon moun ankò ki sòti nan asansè a, yon bèl dam byen kokèt. Misye ki panse se asansè a ki transfòme ti granmoun nan, li di ti gason l lan ki te bò kote l, Billy, kouri al chache manman w. Mèyè, se pou w toujou chache konprann. Chache konprann, pa aksepte anyen san kon. E poutèt sa, aswè a, sa nou pral pataje avèk ou a, e nan Bib la. Nan Bib la. Amèn!